Martine se madanm prezidan. Menm si konn gen ti malèz men Martine te la nan kay la. Dayè, nou tèlman fè m ap reflechi anpil bagay, m ap mande m, èske an reyalite prezidan te nan kay la? M ap poze kesyon. Paske jan bagay la pase a, si Martine ta di m ke li pa ta konnen oubyen li pa tande, li pa okouran, gen 2 posibilite. Se swa kote aksyon an pase a, se pa t la prezidan an te ye. Sa vle di, prezidan se lè gon moun yo fin fè yon bagay avè l yon lòt kote epi yo vin lage l nan kay la. Oubyen, prezidan an te la, Martine pa t la li menm. Tande byen pou n pa defòme sa m di. Paske m wè gon ekip blogè k ap fè yon ekip bagay malfèktè. Tankou m wè gon nèg la. Ou konn poukisa m pa bloke paj ou a frè m? M ap swiv ou toujou. Bagay ou fè sou Odeline avèk Gwosini an blan e sa w wè m te di? M pran yon egzanp epi w defòme sa m di pou w ka di wi mwen di Odeline vin isi i kite blan. E sa w tande m te di? Ou malfèktè wi mesye nèg blogè sa yo tande. Tande byen. Paske konpòtman otorite yo nan jistis la fè m ap poze yon pakèt kesyon. Si, paske poukisa Martine enpòtan? Jan mo Jovenel kraze a Martine dwe tande sa k t ap di nan kay la. Tande, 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 tande. Paske sa se son beyaba l ye e kèlkeswa ti jèn ki etidye criminal justice, sa son eleman l ye. An matyè dankèt kriminèl, ou pa ka neglije oken pis e m di n sa deja. Ankenn pis pa neglijab. Kisa Martine te tande? Ki fòm de diskisyon te genyen avan sa rive? Paske nan yon entèvansyon Martine te fè, Martine di ke li te tande nèg yo t ap chèche yon bagay e yo jwenn sa yo t ap chèche a. Men Martine tande, Martine pa soud. Martine di l pran 7, 8 bal etc. Bon ok, pa gen pwoblèm. Li granmoun, li di sa l vle. Erezman pou li, li pa mouri. M pa gen pwoblèm. Ok, nou byen kontan. Men se si ke Martine te tande. Kote timoun yo te ye nan kay la? Kisa timoun yo te tande nan kay la? Sèl nèg ki pat la se te Jovelin Moïse, Jovelin. Pa bliye Jovelin pa pitit Martine. Suivez mon regard. E se sa k fè w wè Jovelin, misye gen diskou sa tou. Misye gaye wonn nan la, nan entèvansyon l fè avèk pwofesè Fils-Aimé. Doktè Fils-Aimé, misye klè. E gen anpil bagay misye di, misye konfime sa m toujou ap di nou. Se mèt chat la ki manje chat la epi yo vle lage responsabilite sou non tout tafyatè nan zòn nan. Atansyon, Joverlein Moïse pa egare. Misye konn sa l ap pale an. Les grands de ce monde, Jovenel antre nan yon sèk ke l pa metrize. Menm sèk sa itilize l, aprè sa yo pa bezwen l, yo voye l nan poubèl. Epi gon pakèt ti jovenelis esèvele tap anba ap rere, anmwey, anmwey, nou touye prezidan, nou pa vle wè l. Atansyon! Kèlkeswa moun kap dirije li kritikab jodi a la, nou ka sezi wè demen. Se yon bagay rive youn nan malfèktè nan KPT yo, epi yo ap di wi, TT ou te asasinen karaktè yo kòmsi yo tap byen dirije. Men nou, nou. Nou terib. Ou gen dwa wè Izo mouri jodi a la epi ou wè moun sou rezo kap plenyen epi yo di w Izo te pi bon moun wi. Ou ka wè Ti Lapli tonbe yo di w Ti Lapli te pi bon moun wi. Ou ka wè Plip Plip tonbe epi yo di w oh mezanmi jan Plip Plip te bon moun li tap fè zèv sosyal. Se yon pèp difisil nou genyen wi. Trè difisil wi. Sa vle di mèt chat la manje chat li epi nou vle akize tout tafyatè nan zòn nan. M salye Macdji joudalis visye. Manman manman joudalis on bon aktè wi. Tande non. M salye n kenbe la bon travay. Ekoute la sosyete. Gon pakèt kesyon pou n ta poze sou kad nan kad dosye sa. Eske vrèman Jovenel ap jwenn jistis? Ce que nou ta swete, men l ka difisil, paske menm Jovenel pa t travay pou l te jwenn jistis, paske l te pyetine menm jistis jodi a. Jodi a! Ou wè ap rele moun, pa egzanp, Renald Luberice, m ap fè n tande l demen, se tribinal jodi a k ap pale. Gen anpil bagay misye di ki sanse. Men Renald li ye, jisteman, bò kote prezidan kòm ti prezidan. Se ke yo pa t janm ankouraje pou te gen yon sistèm jistis ki te fò. Kòm nèg save k al lekòl, lè prezidan te deklare gen 50 jij kòwonpi nan sistèm nan yo fòse l nome, ou te di, ou te di non prezidan, nou p ap aksepte l. Paske souvan kabann ou ranje pou bèlmè w, se manman w ki kouche sou li. E de fèt, se sa n ap viv la jodi a nan dosye sa a. Paske lè kounye a n ap di m wi, Jovenel se te héros de la nation, n ap, nou tiye Dessalines ankò. Fò n pa fè sa. Fò n pa fè sa. Kounye a, kisa k kraze peyi an plat? Se paske tout nèg vle se non yo, se yo. Se yo. Pa gen kontinite de leta. Gon pakèt pwojè Jovenel te inisye. Pouvwa t vini aprè, poukisa yo pa kontinye yo? Paske si yo kontinye yo, y ap di se Jovenel Moïse ki t ap fè l. Se tankou Jovenel pa t on Ayisyen t ann Ayiti oubyen se pa kòb Ayisyen ki t ap depanse. E se la malfèktè sa yo kontribye pou kraze peyi a. Yo fin touye Jovenel, yo touye menm travay Jovenel te kòmanse tou. E n fè l sou tout prezidan. Gen bagay Aristide te kòmanse, nèg ki vin aprè pa kontinye l. Gen travay Preval te kòmanse, nèg ki vin aprè pa kontinye l. Gen travay Jean Claude Duvalier te t ap fè, epi nèg ki vin aprè pa kontinye l. Gen travay Martelly t ap fè, nèg ki vin aprè pa kontinye l. Martelly menm se yon krazè l ye. Li vini, li kraze tout plas Aristide te fè, tout kote bagay, li di w wi, yo te met zonbi anba plas yo. Bann malfèktè, bann kriminèl. Privert vini, menm bagay. Ariel vini, menm pawòl. Kounye a n gen yon 9 malfèktè k vini, menm bagay la. Pa gen kontinwite de leta. On prezidan tonbe, tout sa l t ap fè tonbe tou. Prezidan an mouri, tout sa l t ap fè mouri tou. Alòske pou kiyès ke l t ap fè l? Pou pèp ayisyen. Pou la popilasyon ayisyèn. Waw! Ekoute la sosyete. Mwen menm m ta swete limyè fèt otou de krim sa a. Pou peyi.